Salut tout moun, byenvini sou chanèl Hispaniola Info Plus la. Nou kontan rantre lakay ou jodi a pou n vin prezante w KCH. Kisa KCH vle di? KCH vle di Konbit Chanje Ayiti. Avan nou ale pi lwen, n ap di w abòne a Hispaniola Info Plus pou w pa rate yonn nan videyo nou yo, paske videyo nou yo baze sou devlòpman Ayiti. KCH, kisa li ye? KCH se yon òganizasyon ki te fonde le 30 jen 2025. Li te fonde pa Jean Eddy Milien epi Daniel Pierre. KCH se yon òganizasyon ki anrejistre, ki rekonèt pa Leta ameriken. Ki objektif KCH? KCH gen anpil bèl objektif. Pami yo, nou souliye kèk pwen ki trè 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 enpòtan. Premye gran objektif KCH ki se envestisman nan edikasyon, kote ke lè lekòl pral ouvè, yo simaye anpil kit, bay seminè, bay fòmasyon epi pou pèmèt ke edikasyon an li amelyore an Ayiti. Dezyèm gran objektif KCH ki se envestisman agrikòl, kote ke yo envesti nan plantasyon k ap fèt Ayiti yo, yon fason pou kontribiye epi pou pèmèt ke agrikilti a li menm li evolye. An twazyèm pozisyon, KCH fè otonomizasyon jèn yo, ki pral pèmèt jèn yo otonòm pa rapò a seminè pou ede yo aprann yon metye, eksetera. Twazyèm gran objektif KCH se devlòpman kominotè, kote ke li envesti nan kominote yo pou pèmèt ke Ayiti li menm li kapab bati sou yon bèl baz. KCH genyen pou misyon sèvi Ayiti e kreye yon enpak kominotè pozitif atravè agrikilti e edikatif. Pou KCH reyalize pwojè li yo, se manm yo ki met tèt yo ansanm epi yo abouti a yon rezilta pozitif. Paske jan m di w la, yo met tèt yo ansanm, yo fè envestisman epi yo reyalize anpil pwojè. KCH se Konbit Chanje Ayiti. Ou kapab pote sipò pa w pa nenpòt ki fason, kèlkeswa li te ideyolojik, kèlkeswa li te ekonomik, kèlkeswa fason an, KCH ap tann ou. Ebyen, nou pral rive nan yon pati ki trè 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 enteresan. Pou kapab rejwenn KCH, ou kapab jwenn KCH an premyè pozisyon sou sit KCH la, ki se Konbit Chanje Ayiti. An dezyèm pozisyon, ou kapab jwenn KCH sou TikTok. Kont TikTok yo a ki se Konbit Chanje Ayiti. Ou kapab follow yo, ekri yo mesaj, y ap reponn ou trè trè vit. Ebyen, si w ta bezwen genyen plis enfòmasyon de KCH, rele yo nan +1 888 350 99 64 epi +1 203 836 55 57. Yo gen yon imel ki se 2p0906 1980 @gmail.com epi KCH ki ouvri kò l nan 350 Spring St. Bridgeport, CT 06 608, United States. Nou te kontan rantre lakay ou jodi a pou n te pote pou ou KCH ki se youn nan òganizasyon k ap fè pale de li.